M pa pral goumen kont Jovenel, paske Jovenel koupe kontra nèg, lè nèg la twouve kontra l menase, epi l ap mande m pou m goumen kont Jovenel pou li. M p ap goumen kont Jovenel pandan yon pakèt nèg ki te nan tranzisyon, ki t ap vòlè lajan peyi a, jounen jodi a ki bezwen retounen a tranzisyon ankò pou yo vin vòlè. E diskou sa yo m gen k fè yo vin di m ap travay pou pouvwa. Lefètke m pa chwazi di m ap kanpe dèyè barikad mwen, yo vin di m ap travay pou pouvwa. E mesye Joël m ap di w lan, Rony Timothée di m e ke depi m rejwenn li, l ap fè Pierre Espérance pa met non m nan rapò l la, e sitou Pierre Espérance ap gen bezwen m e pou m rann li yon sèvis. M di Rony Timothée ki sèvis? Ki sòt de sèvis? Li di m a Egard ou konprann, ou wè Marjolaine Gilles denonse misye, e pandan Marjolaine Gilles denonse misye an, e misye ap gen bezwen nou pou nou rezoud pwoblèm sa a, bagay sa a. Men se lè ke pa la swit m pral konprann ke rezoud pwoblèm Marjolaine Gilles la se te misyon ke m te gen pou mwen te asasinen. Donk, yon fwa ke m vin pa aksepte, lè nèg yo vin klèman pale a Rony Timothée ke m pa aksepte, m pa konn fè mòd bagay konsa, e ke Rony Timothée, e ke otomatikman, ou konprann mwen, e rapòte Pierre Espérance tekstyèlman, epi men depi kilè pwoblèm mwen. Mwen sa, sa e Pierre Espérance wi ki siyen anba l. Hein? Ou k ap gade byen? Veye l konsa? Pierre Espérance wi ki ban m sa. Byen gade l. Pierre Espérance wi ki siyen ladan l. Ok. Ok. Sa e Pierre Espérance ki te siyen ladan l, ki ban mwen sètifika de patisipasyon, le Réseau de Défense des Droits Humains, RNDDH, la Direction de la Police Nationale d'Haïti, DGPNH, certifie par la présente que Jimmy Chérizier a participé avec succès à la session de formation en droits humains sur le rôle de la police dans une société démocratique. Sa vle di kwa? Sa e diplòm ke fòmasyon m genyen antanke polisye. Tout sa yo e diplòm, sa yo e, koute. Sa yo e diplòm ke m genyen pandan 14 an karyè nan lapolis. Sa yo tout se etranje, sa e fransè ki te bay li. M kwè sa e fransè, sa e brezilyen. Ou konprann mwen? Tout kalite sa e UNPOL ki te bay li, Nasyonzini. So, e pwoblèm mwen a Pierre Espérance te pèsonèl. M pa vle okenn moun lye sa k ap pase Pierre Espérance lan pou moun panse Pierre Espérance se denonse l ap denonse m. Pou valè gang peyi a genyen, poze tèt ou kesyon. Sa k fè Pierre Espérance fokis sou mwen konsa? Nou menm tou antanke jounalis, fòk nou fè travay sa a wi. Swiv yon bagay pou nou wè. M p ap fè pèsonalite, m p ap site non. Alò se youn nan rezon ki mennen nou kote w jodi a. M p ap site non okenn lòt gang. M p ap site non gang mwen menm. Paske tout peyi a konn gang yo, tout moun tande chèf gang yo. Nou janm tande Pierre Espérance pale de seri de moun? Jis poze tèt. Nou bay Pierre Espérance depi ap pale, depi ap pale Pierre Espérance se Barbecue. Barbecue. Jimmy Cherizier, Barbecue. E gouvènman, ba l lajan, masak. Pierre Espérance di m fè 5 masak deja. Men nan 5 masak sa yo, se yon sèl masak ke m te, e lapolis te voye. Pandan w fè ti rale sa pou nou an la, lide m frape sou sa. Èske gen moun nan opozisyon an ki konn fè w pwopozisyon pou travay pou yo? E si wi, kiyès yo ye, ak ki enterè? Rony Timothée toujou. E m sot di w Rony Timothée te vin kote m. Epi li te mande m ke pou mwen rejwenn opozisyon an. E ke pou l fè Pierre Espérance pa met non m nan masak Lasalin. Mande menm Rony Timothée sa a k ap gade m. E non sèlman mwen ak Rony Timothée, nou pale nan telefòn. Nou pale atravè telefòn lòt zanmi, nou pale sou telefòn Rony dirèkteman. E mande Rony Timothée si l pa t fè m pale a Nenel Cassy sou telefòn. Mande Rony Timothée si l pa t fè m pale a Evalière Beauplan nan telefòn. E mande Fernando Duclair, chache konn kiyès ki Fernando Duclair lan, èske 15 oktòb 2018, li pa t pote 80 mil dola ban mwen avèk 2 manch long. Li di m men zam yo nan machin nan la, kote m chita m ap pale avè w la la. La e fyèf mwen. Al mande l si Fernando pa di m men zam yo nan machin nan, men kòb la la. Nou sèlman bezwen konnen demen 17 oktòb la, èske w ap ede nou kraze anba a lè Jovenel vini, n ap met kawotchou epi n ap pete ba l, nou kraze anba a pou Jovenel pa met pye l, boule tout bagay la fò Jovenel ale bay zam. Tout tan nèg sa yo ap fè m pwopozisyon, tout tan nèg yo ap ofri m. Ebyen, m renmen lajan wi, men m pa renmen lajan sal. M renmen lajan wi, men m p ap pran lajan pou m fè nenpòt bagay. Si nèg yo te ban m kòb la, se te pou m ede timoun al lekòl. Si nèg yo te ban m kòb la, se te pou m bay moun fè komès. Si nèg yo te ban m kòb la, se te pou m kreye aktivite nan zòn nan, pou met stabilite, pou fè seri de bagay. Wi, m t ap pran kòb mwen, men w ap vin ban m kòb pou m al fè dezòd. Se sa m sanble, se sa m ka fè. Alò, anpil moun, sitou avantyè nan konferans direktè, sekretè deta sekirite piblik lan, donk, anpil moun pale de relasyon ke w sandout gen avèk pouvwa a. Donk, èske an reyalite ke. Mwen esplike w, mwen esplike w. Poze tèt ou kesyon sa. M gen kontak pouvwa, pa vre? Kòman m fè revoke nan lapolis? Bon, asireman, se pa antant politik. Li pa antant politik. Al swiv moun ki gen kontak yo pou wè. Ou pa konnen lè non yo site nan dosye, yo blanchi dosye yo? Patizan, e diskou m nan wi k deranjan. E diskou m nan, diskou m nan deranje nèg yo. Lontan, ou t ap wè pil gang vin la, lè konsa ou t ap jwenn pòt tout moun fèmen, e ke gang okipe katye a la, moun pa ka fonksyone. Jodi an, lè nèg la voye kòb li, m mande moun yo nan geto a, poukisa se lè yo bezwen nou boule kawotchou? Poukisa se lè yo bezwen n al nan manifestasyon yo konnen nou egziste? Mwen te repete l, ou Dèlma 6 la, si w desann Dèlma 2 kounye an kote m ap pale avè w la, bò kanal òfelen an, w ap wè kounye an gen moun k ap twalèt nan sachè voye nan kanal la. Nou an 2019. Nou an desanm 2019. Pandan lemonn ap avanse a gran pa, e ke nou menm nou la a toujou. Mwen di w, gen moun k ap twalèt nan sachè Dèlma 2. E se menm moun Dèlma 2 sa yo y ap itilize pou al nan manifestasyon, pou al boule bagay moun, kraze bagay moun. Mwen di moun yo non, li senp tankou bonjou wi. Mwen di moun yo, èske se sa sèlman nou vo? Èske nou pa ka fè lòt bagay? Tankou lè m te vin atis, m te di bon mwen menm, m ap lanse challenge pa m, challenge pa m, n ap fè an sòt ke pou rès ane 2019 la, pa gon lè n ap pase menm yon sachè dlo n pa jwenn atè. E Dèlma 2 atè e Dèlma 6. M lanse yon operasyon pou n toujou clean zòn nan. Pèsonn moun p ap reponn challenge sa yo. Ou p ap janm jwenn nèg voye kòb ba nou pou sa. Men lè pral gen manifestasyon yo voye kòb pou met bann rara deyò, voye kòb pou nèg yo fimen bòz, bwè kleren, epi pran lari a al boule, kraze bagay moun. Se sa k yo pa janm chanje kondisyon lavi nou. Fòk nou toujou rete chimè, fòk nou toujou rete bandi, e ke pou lè yo bezwen itilize nou, pou yo ka itilize nou. Mwen, mwen di moun yo non, fò n chanje vi nou. Epi, mòd diskou sa a deranje, frè m. Lè w gen diskou sa a, l deranje. Paske gen yon gwoup nèg e pou sa yo bezwen w. Lè w vin di m kanpe dèyè barikad mwen, e nòmal pou nèg la di m gen relasyon a pouvwa. E nòmal pou nèg la di e pou pouvwa m ap travay. Ou panse w t ap fè plis pwofi si w te gen relasyon a pouvwa oubyen opozisyon an? Byen. Kòman m ta, èske m t ap fè pwofi? Sa ki sa nou rele pwofi? Èske pwofi a se yon bagay ki pèsonèl? Paske a mon âge, m gentan gen 42 zan. E si gran achitèk la prete m lavi, Ane chanje m pral gen 43. M panse ke ti rès tan m konsakre pou m viv la, m vle kite non m dèyè kòm moun ki te fè bagay ki pozitif. Pwofi kisa? Pwofi pèsonèl? M panse gen yon pakèt bagay m pa bezwen paske si m te bay bagay pèsonèl enpòtans, lajan, lè m di w m renmen lajan wi men e bon kòb. Men m panse si m te bay yon pakèt bagay enpòtans, jounen jodi a m pa t ap viv tout laj sa m ye la. E m t ap pale w de. Kòmsi challenge m te lanse pou te fè Dèlma 2 vin pwòp kote pou moun pa bay fatra. Lè kounye a nèg di m kanpe dèyè barikad, m di ti mesye yo, nan a di w kanpe dèyè barikad, barikad se avni w. Konbyen pitit nèg sa yo ki dèyè barikad la? Pitit nèg yo aletranje n ap vin di m barikad se avni m. An, ou pi renmen m ke pwòp pitit ou? Si barikad te avni m, avni yon moun, pitit ou t ap dèyè barikad la paske ou tèlman konn barikad pa avni moun, ou met pitit ou lekòl aletranje pou avni l ka asire pou l tounen vin dirije m. Ebyen, lè w gen mòd diskou sa yo, ou se yon nèg k ap travay pou pouvwa a. Bon, m pa di ann boule. M pa di w kite m annik kounye a m di mesye m pral mete yon barikad deyò a la, depi lapolis vini n ap ouvè kout bal avè l. E, epi, m rele nan radyo, m ap tire, m ap bagay, epi sa w tande a la, m se sèl nèg, m se pi bon nèg ki gen. Ou pa t ap janm tande non m non. Ban m poze w ti kesyon sa a, m gen 3 ou 4 dènyè kesyon pou ou. Pandan peryòd sa a, lapolis arive arete Anel Belizaire. Nan zye pa w, kisa w wè e kòman w ka kalifye sa? E m p ap janm kòmante arestasyon Anel Belizaire. M p ap janm di anyen mal de Anel Belizaire. Rezon, E yo di Duvalier te di la reconnaissance est une lâcheté. Jean Bertrand Aristide di la reconnaissance est la mémoire du cœur. M chwazi pa pale de Anel. Paske Anel se sèl nèg ki te gen le kouraj pou l te di ke Barbecue pa t nan masak Lasalin. E jan m t ap di a, moun ki konn ban m kòb pou m fè sosyal, pou yo pa t fè l. E se de nèg ki enfliyan. Yo pa janm defann mwen, di m pa t nan masak Lasalin. Men Anel Belizaire te gen le kouraj pou l kanpe pou l di m pa ladan l. M chwazi pa pale de Anel Belizaire. M chwazi pa bay opinyon m sou arestasyon Anel. Jimmy Jerry se yon òm sosyal, donk sosyab alò, ki toujou gen bèl aktivite sosyal ke l ap òganize. Dèlma 6 mwa desanm nan la, kisa nou genyen kòm aktivite, kisa w pral fè? Mèt peyi yo, mèt peyi yo sot fèmen peyi a. Mèt peyi yo te fèmen peyi a. Sa vle di gen yon pakèt aktivite ki pa t fonksyone. E peyi a kòmanse reprann vi la nan fen mwa de novanm, kòmansman desanm nan la. Men, vle pa vle, fèt fen dane rete fèt fen dane, Nwèl toujou rete Nwèl. Men kanmenm nou menm, nou oblije non sèlman travay pou zòn nan safe, e m ap pwofite lanse mesaj sa bay tout moun ki gen pou yo desann ba Dèlma, vin ba Dèlma san kè kase. E si nou santi ke nou pa an sekirite lè n ap pase nan yon lòt zòn, pase a machin nou anndan Dèlma 6, pase a machin nou anndan Dèlma 4, pase a machin nou anndan Dèlma 2, kote ki pi safe pou nou pase. E nou gen de pèspektiv e pou nou met dekorasyon nan zòn nan, e ke pou nou fè ti plas nou, chache ab de Nwèl pa nou, dekore, e ke jan nou konn itilize kawotchou yo, nou pentire yo, nou resikle yo, nou fè de dekorasyon. Epi nou konte sou dyaspora zòn nan, nou gon fèt nou toujou òganize chak ane, e nou fèt ki grandyoz, kote ke tout moun zòn nan reyini vin manje. Ane sa ankò n ap planifye pou nou fè yon bèl fèt e pou katye a. E se domaj li ka pa ka konsa nan tout peyi an pa rapò avèk jan m di w lan, mèt peyi yo sot fèmen l pandan 2 mwa, aktivite ekonomik yo pa t mache. E m panse nou menm n ap goumen wi pou yon lòt ba Dèlma, n ap goumen pou n fè yon lòt Nwèl. E mwen di tout moun ki anba Dèlma, rete tèt frèt, ou konprann jan m di nou an, misyon pa nou se pa kraze ba Dèlma, misyon pa nou se ban nou yon lòt imaj de ba Dèlma. Ou te polisye, ou pa polisye, kisa Jimmy Chery di Babekyou fè pou l ganye lajan? M gon fanmi, m gen anpil fanmi, m gen anpil zanmi ki renmen m, ki kwè nan mwen. E m gen pwòp biznis pa m. Pou rezon pou m evite mete moun k ap jere biznis sa yo pou mwen an sekirite, m p ap site non, m p ap di anyen. Men m gen biznis wi, m gen pwòp biznis pa m. Ok, ke fanmi m, m gen frè m, manman m gen nou 8 pitit, e sèl mwen ki nan peyi a la. M panse m gen fanmi m, gen bagay mwen k jere yo pou yo. M gen biznis pèsonèl mwen, ke mwen chwazi kòm se moun k ap jere yo pou mwen, m pa di ki biznis mwen gen pou evite ke, m konn peyi a nèg isi mechan, m toujou di sa, nèg ki pran pòz bandi yo, se yon pakèt lach yo ye. Yo konn Jimmy Cherizier la, men Babekyou a vin pran l. Nou pa gen kran pou nou pran m. Men m konnen nou ka al tiye malere sa k ap jere biznis lan mwen, m chwazi pa di ki biznis m gen. Men m gen biznis pa m m fè pou m viv. Alò, se te yon plezi, Jimmy Chery di Babekyou, di Jimmy Dieu, di Babekyou. Donk pou jodi a, nou te fè ti pale sa, men pou nou di w gen anpil bòn kesyon k ap vini nan lespri nou. Babekyou di nou ke l marye, Babekyou di nou li gen biznis, Babekyou di nou moun ki anfas li yo, men ki rezon k fè yo anfas li. Men kisa Babekyou gen kòm pèspektiv? Èske an reyalite, jan w sot di talè a nan kòmansman, nou pral atann yon Babekyou kandida o Sena Repiblik, a la majistrati, kòm prezidan? Kisa n gen kòm esperans de ou? Premyèman, non m nan yon masak Lasalin, e non m sòti nan yon masak Lasalin, non m sòti nan yon masak Bèlè. Men avan tou, ou ka defann ou nan masak Lasalin nan? Wi, e poutèt sa gen avoka, wi. E m ap tou pwofite pandan w di si m ka defann tèt mwen an. Èske w konnen trè byen si te gen, e pa paske pa gen jistis non, mwen m fè enstitisyon nan peyi an konfyans. M pa di pa gen jistis. Men mwen di, èske w konnen ke si dosye Lasalin nan pa t yon dosye politik, m t ap rann tèt mwen bay lajistis? E paske se yon dosye ki pirman politik li ye, mwen menm mwen toujou di m p ap fè prizon politik nan peyi sa. Men dan le ka kontrè m ta pral lajistis nòmalman. M panse m gen avoka e m ap fè avoka fè dosye a fè wout nòmal li, wout legal li. Si tout bagay gentan a pwen e ke mwen abilite pou m vin kandida, e m ap gade, m poko ap di poukisa m ap kandida, e m ap gade si m wè tou, paske m pa janm patisipe nan anyen pou m pèdi. M di nou sa, depi m tande m kandida pou tèl pòs m ap genyen. E se sa nou konnen m pral gen nou ki fè nou pè. Men si mwen vin abilite pou mwen kandida, m pral nan eleksyon. Si m pa abilite pou m kandida, lè sa a, mwen prale fè alyans avèk yon lòt moun ke mwen jije ki gen menm ideyoloji avè m, yon moun ki pa pral desann anba a pou al leve dwèt li pou fè lajan, pou al vòlè lajan peyi a, jan sa sot pase la. N ap tou konkli, w ap fè konklizyon an pou nou, e men pandan w ap konkli pou nou, Babekyou, se te yon plezi. Tou di nou an reyalite, e. Anpil moun toujou ap poze kesyon sa sou rezo sosyo a, yo toujou konprann ke Babekyou nan mawon. E mache pou lapolis pa wè yo kisa. Humm. E mwen k pou remèsye w ki banm gwosè opòtinite sa e ke pou mwen vann yon imaj de mwen. E pa yon imaj ke m ap chache bay de mwen, se sa m ap di yo e sa m ye. Se bagay ki soti nan kè m e mwen k pou remèsye w pou opòtinite sa. Èske mwen nan mawon? Ou wè m sanble yon moun ki nan mawon? Non, mwen anfòm la, w trè fre la. M nan mawon? M pa sòti. M pa t janm konn sòti. M se yon nèg ki disipline lavi m. Mwen, kòman m ta di sa? Lè m te nan lapolis, Lapolis, Baz Udmo, lakay mwen. Baz Udmo, lakay mwen. Mande moun si yo te konn wè m nan lari, nan pwogram. Ey di, M te konn toujou baz Udmo lakay mwen. Kounye a se baz Udmo lakay mwen Dèlma 6. Lakay mwen Dèlma 6. M pa janm kòmsi nan lari ap bagay sa yo men m pa nan mawon tou. M nan mawon pou kisa? Èske m fè masak? Èske m tiye moun? Èske m vòlè? Èske m nan kidnaping? Si m fè bagay sa yo, m ap nan mawon. Si m pa fè bagay sa yo, m pa gen pou m mawon. M chita lakay mwen, m avèk popilasyon an la, e n ap goumen pou nou pwoteje zòn nan, e ke pou moun yo ka an sekirite, pou demwazèl sa k kanpe la, pou nèg pa ka vin fè kadejak sou li, e pou boutik sa k ouvè anba a, moun pa ka al vòlè ladan l, pou ou menm k ap sòti la, lè w fin fè entèvyou sa avè m, pou nèg pa ka rale zam sou ou pou yo pran telefòn nan. N ap goumen pou nou save zòn nou. E m ap tou pwofite di moun ki gen entansyon vin fè masak nan zòn nan, e ke moun Dèlma 6 ap goumen avè nou, moun ba Dèlma ap goumen avè nou. M ba w garanti, sou kèlkeswa fòm, m di sa, sou kèlkeswa fòm nou itilize pou nou antre Dèlma 6, pou nou antre ba Dèlma, popilasyon ap goumen avè nou. Sa pa gen dout ladan l. Paske, jan pwovèb la di an, yo pa pran timoun nan jandam. E politik m ap fè, se yon dosye politik m ap viktim de li, m oblije mete grif mwen deyò. E ke pou m fè politik avèk moun ki ap fè politik avè m yo. Ankò yon fwa pou m konkli, mesaj mwen pou fen dane a se yon mesaj de pè. M swete mesye ki gen zam lan men yo, anba nan kafou aviyasyon, nan riyèl Dechan, e nan seri de zòn nan peyi a ki fè zòn nan tounen, e ki fè zòn sa yo tounen yon kote de non dwa, kote moun pa ka pase. Mesye met zam nou yo atè, ann bay popilasyon yon chans, se moun nan zòn nou yo k ap viktim. Mesye ki bloke seri de katye la, ki enpeche moun pase, ki fè si yon moun malad, anbilans pa ka antre vin bay moun nan, vin pran moun nan pou l al ba l swen. Ki fè ke si yon moun gen machin li, li pa ka antre lakay li paske nou bloke. Se debloke peyi a. M panse depi 1986 n ap fè sa. Jodi a nou an 2019, m pa wè pwogrè a. An nou vin a yon lòt diskou, an nou vin a yon lòt estrateji, an n fè yon lòt bagay pou n chanje peyi a. M panse nou rive nan fen dane. Se yon moman de jwa, yon moman de pataj li ye. An n bay peyi a yon chans, an n bay malere, malerèz yo yon chans pou yo pase yon bòn fèt fen dane. Jimmy Thierry Dieu, se Barbecue, se te yon plezi jodi a pou nou te resevwa w sou Medya pa w la, Tichèz Ba Lakay, il faut le dire, se yon plezi. Donk pou nou konnen tout sa ou de ou menm, n ap veye yon lòt opòtinite, nou swete nou vini nan fèt la la, pou nou vin fè moun yo viv. E ou deja envite, n envite peyi a nan fèt la. N envite nenpòt moun ki vle antre Dèlma 6 avèk onè w, avèk respè w vin gad sa k ap pase. E jan m di a, wè sa m di, avèk onè, avèk respè. Depi w antre a onè w avèk respè w lè w ka vini, vin gade, vin gade pou w wè. M ta swete tou ou fè yon ti gade. Èske w wè kòmsi gen kay la wè ki ap kase, èske w wè gen moun ki kache? Dèlma 6 se pou nou, ba Dèlma e pou nou, nou envite nenpòt lè n ka antre lè nou vle. Vin fè yon repòtaj espesyal. Mèsi bokou, se te yon plezi. Mwen, se mwen ki pou remèsye w.